Salut et bienvenue sou chanèl la. YouTube se yon rezo sosyo ki vrèman popilè e sa rann gen des Ayisyen ki vin popilè gras avèk rezo sosyo sa ki rele YouTube. Jodi a nou pote yon gran YouTuber ayisyen pou ou kap fè anpil aktyalite nan kominote ayisyèn nan. Si w ta renmen konn YouTuber sa nap di w pa ezite bay video a yon like, pa bliye abòne w avèk chanèl la, pa bliye aktive klòch notifikasyon pou te ka resevwa tout video nou lage sou chanèl la. Chak lè nou lage yon video YouTube ap voye yon notifikasyon ba ou e wap kapab gade video a antyèman. Nap envite w gade video a jiska lafen pou te ka konn tout enfòmasyon de YouTuber sa. Nap di w rete branche, nap tounen apre yon ti poz. Nou di w yon gran mèsi paske nou konnen ou gentan abòne avèk chanèl la, ou gentan aktive klòch notifikasyon an e nou garanti w ke chak lè nou lage yon videyo w ap resevwa notifikasyon an. YouTuber sa nou pral pale w jodi a se yon YouTuber jan n te gentan di w sa ki vrèman koni, ki vrèman popilè. YouTuber sa li nome Yvenson Thelus. Yvenson Thelus se yon jèn atis, yon jèn ayisyen, yon jèn YouTuber ki leve nan vil Leyogàn. YouTuber sa ta pral kite vil Leyogàn, men pa vil Leyogàn sèlman, li ta pral kite Ayiti menm pou l ta pral enstale l nan yon peyi ki rele Chili. E se nan peyi sa ke l ta pral kontinye avèk atis li, ke l ta pral kontinye avèk videyo komedyen l yo ki ta pral fè anpil hit nan Chili, ke videyo l yo ap fè anpil popilarite. E lè l fin kite Chili, li pati pou Sendomeng. E nan Sendomeng nan, li kòmanse fè anpil hit e li gen yon bèl siksè devan l. Koz li gentan monte yon pakèt feyton, se akoz de maladi sa ki fè feyton yo pa kontinye. Li gen yon feyton ki an kou, ki rele Gouve-No, e li gen yon premye feyton ki potko fini, ki rele Lavi nan Sendomeng. Poko abòne w avèk chanèl li a, n ap envite w abòne w avèk chanèl Yvenson Toublanc. Li rele Yvenson Thelus, men si w ta renmen konn non chanèl la, chanèl la rele Yvenson Tube. Si w poko dekouvri atis ayisyen sa, se yon atis ayisyen ki vrèman gen talan, ki gen anpil talan, w ap dekouvri anpil talan lakay li, e se yon atis ayisyen tou ki fè anpil moun ri. But si w ta renmen abòne w avèk chanèl li a, jis ale sou YouTube, tape Yvenson Tube, w ap rive sou chanèl li a, w ap abòne w avèk chanèl li a, e w ap gade videyo ki enterese w la. Chanèl Yvenson Tube lan ta pral ouvri le 20 novanm 2013. Antre 20 novanm 2013 a 2020, chanèl la ta pral jenere plis de 281 mil abòne. E m ap di nou, chanèl la aktif an 2018. Chanèl sa gen sèlman 281 videyo e premye videyo Yvenson Tube te lage sou chanèl li a, videyo sa te titre Jeff 3 Wa konpilasyon videyo funny e videyo sa ta pral jenere plis de 363 mil vi e videyo sa gen sèlman 2 zan. E videyo ki gen plis vi sou chanèl li a, videyo sa titre Yon nèg ki kouche yon fanm pou yon telefòn e videyo sa gen plis de 5.8 milyon de vi e videyo sa gen sèlman 1 an. Nou toujou di w sa nan tout videyo lè n ap pale de gran YouTuber ayisyen yo, gran lòt YouTuber yo, nou toujou di w YouTube se yon rezo sosyo ki toujou peye tout moun k ap fè yon bèl travay, ki gen yon bèl pis kò, k ap fè anpil bèl travay nan YouTube. YouTube peye moun sa yo pa rapò avèk pis kò chanèl la, pa rapò avèk anons yo lage sou chanèl la, lè sa a chanèl la jenere yon bèl ranson. E chanèl Yvenson Tube la ta pral jenere ant 561 dola a 9000 dola ameriken le mwa. Se te gran YouTuber, gran atis ayisyen sa ke nou te pote pou ou, ki ap fè anpil bèl travay nan kominote ayisyèn nan, k ap leve vizaj nou pa rapò avèk anpil bèl feyton, anpil bèl videyo funny. N ap di w yon gran mèsi dèske ou gentan abòne avèk chanèl la, nou di w yon gran mèsi paske ou gentan pataje l avèk yon fanmi, yon zanmi w. E si w poko fè sa, n ap mande w kounya abòne avèk chanèl la, n ap mande w kounya pataje videyo a avèk yon zanmi w, yon fanmi w, pou l te kapab dekouvri chanèl la, pou l te kapab dekouvri tout enfòmasyon k ap lage nan peyi a. Nou di w yon gran mèsi ankò yon fwa, n ap di w n ap rewè w ankò sou menm chanèl la pou yon lòt videyo ki se Ed Prodz.